Pa gen lòt ankò. Peyi Dayiti. Bonjou, bonswa. Entènèt, sa depan de kote w ap gade nou an e kilè ou pral gade ti videyo sa. Yon grenn bagay mwen vin di nou. Ou wè nou menm Ayisyen, nou gon grenn bagay pou nou fè. Ou wè, ou pa t wè m trè byen, kounye a m panse ou ka wè m byen. Bon, ou k ap gade la a, se fèt Nowèl ki rive. Tout moun ap fete Nowèl. Men, pa gen pèsòn moun k ap janm bliye kisa ane 2020 sa a pote pou yo, ok. Gen moun ki deja, sa l pote pou yo a, li tou ba yo chèk la, epi kounye a la, yo al labank, yo p ap tounen ankò. Nou konn ki bò moun sa yo ale? Y ale anba tè. Wè ou menm ou pa ale? Ou ka di, oh, mesye, gade yon chèk ane 2020 an pote pou mwen, m pèdi chèk sa, m pa jwenn li. Yo, m vle w konprann sa. Gade wè, si w pa jwenn chèk sa, se paske se pa t lè pa w la ki te rive. Ok, pran pasyans. Jou a prèske rive. Bon, kisa n ap swete pou nou 2021 sa ki deja rive? Anpil moun te panse 2020 an t ap pote bèl bagay, epi gade 2020 an, l parèt ansanm avèk yon kowona, voup, nan kòsay tout moun. Sa w tande a la, anpil moun pèdi travay, anpil moun vin tonbe malad, sa k pran kowonaviris, sa k mouri, e sa ki sou kabann lopital ki poko refè aktyèlman. Men mwen menm ansanm avèk ou, nou pa pran kowona, se pa paske nou pi bon pase moun sa yo, paske si prezidan Trump ka pran kowona, eskize mwen, m pa vle pou misye tande, ok, nou konn bagay yo, paske lè w pale de on nonm konsa, ok, talè la al di menm ti bagay li te di de Ayiti a, ok, nou konnen bagay la deja, sa vle di si prezidan Trump ka pran kowona, Bolsonaro, prezidan peyi Brezil la ka pran kowona, Premye minis britanik lan, ok, Boris Johnson, premye minis Almay lan, li ka pran kowona. Si prezidan Macron, Emmanuel Macron, prezidan Lafrans ka pran kowona, alevwa pou ou menm ki ti pòv malere. Se Bondye k pwoteje w ki fè w pa pran l. Alò m ta swete, nan 2021 sa a, tout moun ki pa t ko aksepte God la, ok, tout moun gen menm pawòl sa a, In God we trust, ok, you know what I'm saying. Bon fen ane 2020, espere, e erez ane 2021. N ap ansanm, oh meye, gade yon bagay, gade yon bagay, gade yon 2021. Gade, m pral moutre nou kisa 2020 sa a pote pou mwen. Nou mèt tann wi, m pral moutre nou. Gade la, wè, men sa m pral moutre w sa 2021 an, 2020 an l pote pou mwen. Ok, paske gen moun li pote maladi, yo sou kabann lopital, epi mwen m pral moutre w pa m nan sa l pote. Ou wè nèg yo t ap moutre lajan, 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 m ap moutre w, wè, 2020, wè, wè lajan, wè lajan, wè lajan, sa vle di, 2020, 2020, 2020, 2020, 2020, 2020, iiii, gad sa 2020 pote pou mwen! Epi ou menm, li pa ba w anyen, wè, Tonton Nwèl, wi, sa e Tonton Nwèl ki bay yo, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Aye di anpil, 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 si m ta klere bagay sa, mezanmi, tèt chaje, tèt chaje. E ban m di nou yon bagay, ok. Talè a m t ap fè ti videyo a, m potko janm di nou sa m t ap di nou an. Ayisyen ki sou Facebook, Instagram, Twitter, ok, YouTube. Sispann pran tan pou n gade moun ki rive deja sèlman. Jounen jodi a, aprann kreye pwòp kontni pa nou sou YouTube. Kreye l sou Facebook, kreye l sou Instagram. Men, m gon grenn bagay m ap di nou anplis ke sa. Lè n ap fè l, ou konn kòman pou nou fè l? Eseye fè l nan yon bon kondisyon. Si nou poko konnen kòman pou nou fè, ou ka rele m sou WhatsApp, epi m ap di w kòman pou kreye chanèl YouTube ou nòmal, epi kòman pou jere chanèl la, pou lè w rive nan metraj ke YouTube mande a, pou lè ou enskri, ou fè demand enskripsyon nan pwogram patnè YouTube la, lè sa a pou YouTube ka reponn ou. Paske gen anpil jèn ayisyen ki sou YouTube, epi yo rive nan 1000, yo nan 2000, yo nan 3000, gen moun ki nan 4000 abone yo poko janm ka monetize. Pou yon grenn bagay ki fè yo pa ka monetize, yo itilize de resous ki pa pou yo anndan videyo yo fè a. Videyo a pwòp a yo menm, men yo gen yon bagay yo itilize anndan videyo a ki pa pou yo. Alò, si w bezwen konnen plis bagay de sa, ou pa gen lòt bagay w ap fè. Ekri n sou WhatsApp. Nimewo WhatsApp nou pa lòt, plis 55 68 9 92 43 07 75. Mwen m s on youtubè, aktyèlman la a, pwochèn lane, m ap pran lajan YouTube la sou 2 chanèl, ok? 2 chanèl, sa vle di, se pa yon bagay ki fasil. Ou wè nan 2020 sa, m antre sou YouTube an jiyè 2020. Aktyèlman la nou nan mwa desanm, m gentan depase metraj abone ke YouTube mande a. Se lè m ap fè. Epi dezyèm chanèl la, jodi a fè m 5 jou m ap travay sou li, m travay prèske 24 sou 24. M ap prale lwen gade wè se sa ki rele pursuit your happiness, ok? Poursuivre du bonheur. Pursuit of happiness, poursuivre du bonheur, pursuit your happiness, poursuivre votre bonheur. Ok? Sa vle di, yon grenn bagay ke m ap di w. Le chemin du succès, li devan w. Men, èske w konn kòman pou w eksplwate l? Tout tan, pa rete gade moun k ap fè buzz sou entènèt la, moun ki pase deja. Moun sa yo pase deja. Yo gentan ap touche kòb sou entènèt. Lontan n te konn mete, j'ai travaillé chez Facebook. Aujourd'hui, c'est positive. Ok, ou kapab travay sou Facebook. Men youn nan bagay ou bezwen konnen, se kòman ou pral fè sa. Ok, ki kontni ou pral kreye. Ok, se trè enpòtan. Oh, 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 oh. Le bab, le bab m'a gratté. Ok, ah, je gratte les barbes. Ah, il semblerait que m dwe koupe bab yo paske yo fè yon ti jan grate m. Se konsa bagay la ye. Savez, le chemin du succès est par devant vous. Il faut le chercher avec le bon droit. Ok, dans le bon droit, avec l'objectif de la réussite. Ok, de la réussite. Et m panse se sa. Bon, ou konnen, je pa pale français anpil. Je parle on ti kras français. Tu compris? Se nèg paw la. Pa gen pwoblèm. One love. Bon fen ane 2020. Erez ane 2021. God bless you. One love.